bon samdi anba Granmèt la. Nou, jodi a, mwen gen anpil zanmi ki poze m de twa kesyon sou kesyon anpil moun ki te voye tps yo ale sou avèk tout kat travay. Epi kounye a, lè a rive, yo te fè azil, yo mande èske yo kapab aplike pou kat travay la. Alò, petèt si w poze m kesyon sa, ou se yon moun ki pa swiv mwen twòp chak vandredi, oubyen ou se yon nouvo fan. Donk, yes, ou kapab. E gon zanmi menm ki vle fè diskisyon avè m, li di m non, li pa ka aplike pou de kat travay. Ou ka aplike pou nenpòt 50 kat travay, ou jis bezwen elijibilite, ou bezwen yon baz pou aplike pou li. Donk sa vle di ke si toutfwa ou te aplike pou tps, epi lè a vin rive pou aplike pou kat travay sou azil, ou kapab fè l san pwoblèm. Ou pa bezwen ezite, ni ou pa bezwen ap tande nan sa yo di, paske yo toujou di, ok? Donk si w te aplike pou tps, ou aplike pou kat travay tou, youn poko tonbe malerezman, sa gen 1 an, epi ou vin genyen an kantite de tan pou kab aplike pou kat travay sou azil, ou kapab fè l san pwoblèm. An pasan, m ap di nou ke wikenn sa a, se yon long wikenn, se Labor Day, m swete nou deja bon wikenn, men biwo a fèmen lendi, n ap reouvè pòt nou madi pwochen pou nou kòmanse avèk sèvis yo. Donk ou menm ki te apèn antre sou, ki pral fil azil, donk biwo a gen yon pwogram pou ou kab kòmanse, yon pwogram finans ki ede w kòmanse byen rapid. Donk pa ezite rele biwo a pou kapab kòmanse pran sèvis kesyon azil, ok. Donk m ap redi w sa ankò, menm si w te aplike pou tps avèk kat travay, epi w te gentan gon azil tou, ou vin elijib pou kapab aplike kat travay sou azil lan, pa kite tande nan sa yo di ou mèt aplike ladan l, ok. Se te zanmi w Max. Deja m swete w ankò pase yon bon wikenn, n ap wè pou yon lòt ti bat bouch.